Oubyen si nou pran machin ki gen de plas tou, n ap koule breton nan lòt chèz la? Cheri, m panse sa se yon lòt degre jalouzi sa ye. Non, non, m pa, mwen, m pa, cheri, se sèl bagay m pa janm fè nan vi m, jalouzi. Never, never, never. Then, m pa konprann sa w di an. Trust me, trust me, never jalouzi, never cheri. Bon cheri, ou vle si m antere rès plas nan machin nan, sa se jalouzi. Non, tande, ekout, talè mwen ap nan mande w woulib, epi mwen nan mande w woulib epi di w pa depoze l epi fè yon lòt wout ak ou, ou konprann? Bon, baby. Ok, ann kite pawòl sa, ann kite pawòl sa, ann kite lòt pawòl. Bon, sa m t ap di w ankò cheri, lòtrejou, ou mande m pou m ba w kout pwen. Hein? Poukisa? Twòp frilin? Hein? Hein, di m, di mi, di mi. Cheri, ban m di w, e pa t kout pwen m te di w, on ti tap. Ah, ti tap. Non, non, se kout tap bò dèyè. E petèt sa t ap donmaje m a kout pwen konsa. M pa konnen mwen pou w di m ba w kout. M pa konnen, paske si w t ap di m tap, ou te di m al achte yon batwèl bò larivyè, wi, m t ap la di w. Non, cheri, pa konsa, ti tap, you know. Non, bouch la w chak w di ba w kout pwen, paske lè w, gade, gon bagay ki pase m la. Mwa pase m al Ayiti. M flanke yon bèf yon sèl kout pwen nan tèt. Bèf la vire tou won, tou won, tonbe, bip, li di mou. Epi ou mande m pou m mete men anba gòj la ou tou. M te ka toufe w.